45, 45, 45, 45. M ap tann nou monte. Kajis cheri, ou t ap tann mwen. Men yo, kòman w ye? Kelly. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Bonswa Fatim. Bonswa tout moun. Ok, ok. Jan ke nou konnen l, jodi a, mwen genyen Souvni ki sòti. Souvni se youn nan mizik k ap sou pwojè mwen an. Poukisa m lage Souvni? Dabò, se paske mizik sa ale avèk sikonstans ke n ap andire a. Se konsa m kwè ke nou tout santi nou, si m pa bay tèt mwen manti. M panse ke se yon cri du cœur. M te vle montre nou pati sa lakay mwen ki vilnerab. E m konnen petèt ke anpil nan nou ka pa tèlman konnen m nan stil sa, nan vrèman slow, epi k ap di jan m santi m egzakteman, paske m se yon moun ki plis chante mizik ki petèt upbeat oubyen ki yon ti jan toksik oubyen dansan. Men mizik sa, li vle di anpil pou mwen paske m te vle eksprime m, m te vle eksprime jan m santi m, jan ke dèfwa nou gade atis yo, nou panse ke paske yo montre nou sa ki bèl lakay yo, sa ki bon lakay yo, lè tout bagay ok, nou panse ke yo pa konn gen de bagay k ap travèse yo ke menm yo menm yo pa ka esplike. Donk atravè mizik sa, se vrèman travay sa ke m vle fè avè li, se montre nou pati vilnerab lan ki lakay mwen. Dèfwa, m tankou yon boutèy nan lanmè k ap navige. Dèfwa, se vid la ki atire m, m anvi plonje, m anvi retire m. Tout panse nwa ke ou konn genyen yo, m konn genyen yo tou. Donk, mizik sa, se sa l ye. Se kòm, se tankou m t ap ekri nan jounal entim mwen, epi, olye ke mwen ekri, mwen chante l. N ap genyen pou n dekouvri plis. Mwen renmen w tou cheri. N ap genyen pou n dekouvri plis paske sa se yon avangou de ki sa pwojè a ap ye pou ane sa a, si Granmèt la ban nou lavi. Paske nou pote nan djakout nou ane sa a. M ap di mèsi a Abdias Laguerre ki fè videyo a. M ap di mèsi a Ti Reji ki master mizik lan. M ap di mèsi avèk tout moun ki travay sou mizik la, tout moun ki ekri sou mizik la. Sa, m ap kite l pou nou dekouvri l, paske si n al nan kredi yo, n ap wè kiyès ki travay sou mizik sa. Mizik sa, se pa sèlman mwen menm, se mwen menm ki chante l, se mwen menm ki pote l sou do m, men se yon mizik ke gen plizyè men ki ladan l. Se yon pat, anpil moun mete men pou yo ka fè pen sa ke nou pote pou ou, pou manje jodi an. Souvni, jan ke mwen sot di l talè an, se yon cri du cœur, se vrèman santiman ke nou tout genyen nan moman, sitou atravè sa k ap pase nan peyi nou, anpil jèn ki petèt pa gen chans oubyen ki petèt pa ka ale lòt kote, yo nan peyi a, m panse ke yo ka relye yo avèk mizik sa, yo ka jwenn yon santiman kote ke, ah, se pa mwen sèl ki santi m konsa, e gon mizik ki ka eksplike petèt an kèlke mo, kèlke melodi, tankou yon pwezi, kijan yo santi yo vrèman. Souvni se pa mizik mwen ankò, paske depi mizik la sòti, li pa pou mwen ankò. Se mizik nou. M ap di yon gwo remèsiman a Fatim, ah, ti mwen an ki pa janm lage m, ki toujou sipòte m. Mèsi chak grenn moun ki nan team sa, ki toujou la ansanm avèk mwen. E nan konbyen tan la? Nan 10 minit, jan n wè dèyè m nan, Souvni ap deyò. Mèsi, Nicky Jules. Souvni ap deyò. Pou videyo a, nou pral dekouvri yon pati lakay mwen ki petèt ka choke nou, ka choke kèk nan nou, men se pou m montre nou a ki nivo ke m ap mete m vilnerab. Paske vilnerabilite ou se kòm lè ou vrèman mete w toutouni. Lè ke ou ap esplike yon moun yon bagay ki lou, ki peze w, k ap fè w mal, se tankou w ap dezabiye w devan moun sa a. E vizyèl la, m panse ap just fè yon travay ki ekstraòdinè. M ap remèsye staff mwen, Zandra, cheri m renmen w. M ap remèsye Juan ki toujou avè m, ki toujou nan back mwen. M ap remèsye, kiyès m pa site ankò? Kenny Haiti, mèsi pou sipò, Flav, tout atis k ap ban m love, k ap ban m sipò nan moman. m p ap ban nou manti, pwojè sa a, li koute m sanm avèk tan m, paske m ap pale an gwo de albòm nan, paske m pase anpil moman nan lavi m kote pou m te bay vag, kote depi aprè premye albòm mwen, Enspirasyon, te gon tan m te kite mizik, m pa t sou sa ankò, paske jan m di li nan souvni an, m pèdi pasyon m, m te pèdi pasyon m, m te pèdi rezon m, m te pèdi poukisa m ap fè sa m ap fè a, paske m te santi gen twòp obstak. Men, m pran kwa m, mwen mete l sou do m paske m reyalize m gon pakèt moun ki kwè nan mwen, m gon pakèt moun ki renmen m, m gon pakèt moun ki wè potansyèl mwen, e m vle travay pou moun sa yo. E moun sa yo se Fatim, mèsi anpil, Yahweh Haïti, Tayou, La Beauté du Cap, tout moun, Dayou, tout moun ki sou gwoup lan, sa m pa site yo, m ka pa sonje l kounya, m renmen nou anpil, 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 m gen kalite sou kantite. Mèsi, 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 mèsi. M pa gen twòp m ka di. M espere ke n ap resevwa mizik sa a kè ouvè, jan m di nou an. Mizik sa ap sou albòm mwen an, ke byento n ap anonse tit albòm nan. N ap lage cover albòm nan. E nou gen lòt mizik k ap sòti ankò. E nou konnen mwen menm m pa tèlman renmen plenyen pou koze milyon view, eksetera. Mizik sa, mizik pa m se tankou yon grenn. Lè l tonbe nan yon tè, sa ka rive l pouse, sa ka rive tou l pa pouse. Donk, sèl sa m ap di nou, anbrase mizik sa, paske aprè l, nou p ap pran lòt tan pou n lage yon lòt mizik ki deja prè avèk tout videyo. Men byen antandi, n ap kite Souvni fè wout li. Kisa ankò m te vle di nou? Mèsi a tout blogè, tout blogè k ap sipòte m, Jeanne 12, Pimp News, John F. Kerry, Afè pa m, Greg Promo, Haitian Stars, tout moun k ap ban m love, tout moun ki toujou la avè mwen. Mèsi anpil. Epi, moun TikTok mwen yo tou, mèsi anpil, m renmen nou. Zola Kay, I love you so much. M pa ka tann pou nou gade videyo a. Ah, m strese, m eksite. E pati sa nan lavi yon atis, se pati sa ki yon ti jan pi stresan. Se lè w fin fè tout sa w gen pou fè, epi kounye a la. Se kòmsi ou fin fè yon manje, pa vre? Ou fin fè manje a, epi ou kontan, ou di, ok, m renmen l, m renmen l, ou fè ti goute, depi sou dife, w ap manje manje a. Epi kounye a la, ou gon pakèt moun, ou pral separe ba yo. W ap veye figi moun yo, sa k ap di, li manke sèl, sa k ap di, m pa renmen l, oubyen sa k ap di, oh, m renmen manje sa, ban m yon ti kras ankò. So, se pati sa ki pi stresan, paske lè nou fin travay, kounye a la, n ap ba ou travay lan pou nou wè kisa w pral fè avè l, kijan w wè l, kijan w ap apresye l. Ankò yon fwa, m pa gen twòp pou m di nou ke mèsi, mèsi pou sipò nou. M konnen moman an vrèman difisil pou tout Ayisyen, nenpòt kote w ye nan lemonn. E se pou sa m chwazi yon mizik konsa ki se yon balad, ki se yon mizik ke, jan m di nou an, tout moun ka relye avèk santiman ki nan mizik lan, avèk santiman de pèn, santiman ke m ap rakonte, kijan m santi m, kijan dèfwa ke m pa menm anvi la ankò. Donk m te vle, se mizik sa ki pou sòti avan, pou m te degaje santiman sa ke m genyen, santiman de pwisans sa. Epi pou m di nou, bon kouraj, ou pa pou kont ou, nan depresyon w lan ou pa pou kont ou, nan anksyete w la ou pa pou kont ou, nan dout ou yo ou pa pou kont ou, nan pè ou yo ou pa pou kont ou, pa janm pou kont ou. Tout sa w santi yo, gen yon lòt moun ki viv li. Nou inik, men santiman nou yo pa inik. Nou tout santi menm jan. Lè gen yon bagay ki fè nou mal, li fè nou mal menm jan. Donk, m espere ke n ap apresye mizik sa a a juste valeur li. M espere ke mizik sa a fè ti bonòm de chemen l pandan ke m ap kontinye travay sou albòm nan pou m ba nou yon œuvre d'art de qualité. E pou nou ka kontinye sipòte m kwa. Paske m konnen nou la avè m lontan, nou ap ban m love, nou ap ban m sipò anpil fwa. E m pa toujou parèt lè m parèt la, m pa toujou fè sa m gen pou m fè a. Men se pa vrèman destinasyon an, se jounen an. Pou mwen menm, destinasyon an se yon detay, men se wout ou fè pandan w pral nan destinasyon an. E wout sa a, nou fè l avè m, n ap fè l avè m depi yon bon bout tan. E m di nou mèsi, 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 mèsi pou sa. M toujou di sa, m gon pakèt fanatik de kalite. Donk, mizik sa se pou nou. Souvni se pou nou. E nou rete egzakteman 5 minit. Nou rete egzakteman 5 minit. E, ah, m eksite anpil, anpil. An atandan, bon m wè e si m te ka fè yon ti jwe l san Instagram pa gen tan, e jan yo di sa, lage m atè. Salut James Pierre. Fatima. tante plonje, se vid la k atire m. Ale lwen retire. Gen jou m tankou yon boutèy nan lanmè m ap navige. Gen jou zantray mwen ap dechire. Alright, m pap fin jwe tout pou Instagram pa koupe live lan. E mizik sa jan m di nou an se vrèman yon cri du cœur. E se vrèman pou di avèk chak grenn ayisyen, chak fanatik mwen, chak moun pwòch mwen ke ou pa pou kont ou nan jan ou santi w lan. Donk, nou rete konbyen tan la? Nou rete, nou rete, nou rete 3 minit. E on remèsiman spesyal a Senders. Senders, mèsi anpil pou albòm sa. Si m pa t gen w, ok, albòm sa, m t ap nan cho. Mèsi anpil pou sipò w. Mèsi anpil pou coaching ou. Mèsi anpil paske w te di m wi e w kenbe wi w. Se yon bagay m respekte kay moun. Depi w di m wi w kenbe wi w, malgre van e mare, mwen dwe w lwayote m jiska lenfini. Senders, mèsi anpil, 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 anpil. Soukaina, kòman w ye bèl fanm? E kiyès ankò m bliye remèsye? M panse m remèsye tout moun wi. Ankò Abdias, mèsi, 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 mèsi ekip mwen. One, Show Pam, Tele Pam, mèsi, mèsi, mèsi ekip mwen. The Nice Tax. Si w bezwen fè taks ou, pa bliye The Nice Tax. The Nice Tax. Se la pou al fè taks ou, Christine, Christian. Mèsi anpil pou sipò nou. E El Cortez Beauty Bar ki sponsorize videyo sa tou. Mèsi anpil. E kiyès ankò? Oriol, Bidjo, Oriol, mèsi, mèsi bokou. Ou pase anpil tan w ap travay e sou editing videyo sa. Bidjo, mèsi. Ou menm ki fèk upload videyo sa sou YouTube pou mwen. Mèsi anpil. Nou rete konbyen tan la? 2 minit avan ke videyo a live sou YouTube Souvni. E m gen enpresyon m pral kite live lan pou m ka kite nou al gade. Kiyès? Jolie Peau pou make-up la. Jolie Peau pou make-up mwen. E pou n al gade videyo a. M pa konn si pou m ta desann live lan, epi m ap retounen. Chelo, Chelo, bonswa cheri doudou. E, yeah. Jan m travay di pou videyo. Ou travay di cheri, ebe mèsi boubou. Chadoudou cheri, kòman w ye? Ok, 60 segond. So, 1 minit, tout moun, silvouplè, 205 moun ki nan live sa, silvouplè, travèse sou YouTube. Kounye a la, klike sou Souvni, Fatima, oh, let's watch it together. Oh, nou vle gade l avè m? Nou vle, nou, m pral fè timid! M pè gade l avèk nou timoun. Sa m santi san m pral tresayi twòp. Ban m al gade videyo a papa. Ok, m ap kite nou al gade videyo a. M ap kite nou al gade videyo a epi s'il le faut, m a retounen live. Nan 1 minit videyo a prè. M renmen nou, pase sou YouTube kounya la, Souvni Fatima Altieri. Mèsi anpil. M renmen nou mes amours.